E lontan, pou yon nèg gen yon fi nan men l, fòk li dakò al prezante kay paran. E se si fò tout paran fi a okouran, nèg sa se mennaj entèl. Pa gen afè renmen an kachèt. Ale ale, pou yon fi gon ti mennaj se an kachèt. Se an kachèt. Menm vwazinaj li pa vle konnen. Yon fason pou pa al pote rapò bay manman l oubyen papa l pou l pa pran baton. Kounye a la, nan tan sa n ap viv la, s on kesyon de entènèt. Yon jèn fi pa pè, li pa krent, li moute sou entènèt, li kanpe devan konbyen mil moun pou l ap di ke li selibatè, li ap chache yon mennaj. Se sa l ye jodi a. Pa gen afè al prezante kay paran ankò. Pa gen afè krentif ankò. S on kesyon de piblik. S on kesyon de entènèt. Depi w pa moute sou entènèt la pou chache yon mennaj, w ap rete san mennaj. Si w bezwen mennaj, se sou entènèt la pou w monte. Se sou Facebook la pou w monte, pou w al nan live selibatè. Se sou TikTok la pou w monte, pou w al nan live selibatè, pou di ke ou selibatè, ou bezwen mennaj. Lòt bagay ankò, fòk w ap vire tou won pou yo kapab wè fòm krapo w la. Fò w ap vire tou won pou w ap defile. Imajine w granmoun pou moute sou entènèt pou w ap di w bezwen mennaj, pou y ap fè w fè makak, pou y ap fè w vire tou won, pou y ap fè w fè ti kanpe, granmoun ke w ye. Hein? Men ki jan de granmoun ke w ye menm? Ki jan de granmoun ou ye menm? Pou y ap fè w fè tout grimas sa. M konsidere yon moun ki monte sou live selibatè, m konsidere s on moun ki dezespere, ki vrèman dezespere. Pase yon moun serye, yon moun seryez, p ap monte sou entènèt pou l ap di ke l bezwen mennaj. Sa sa vle di? Hein? Fè respè nou tande. Fè respè nou.